Hello hello mes amours kòman nou ye m espere ke nou tout anfòm mwen salye nou dans le nom de Jésus. Salut mes amours, kòman nou tout ye? Jodi a la, n ap pase yon ti tan pou n kapab eksplike nou de bagay ki te pase nan maryaj nou, paske m kwè ke nou t ap tann sa. Jodi a nou mete nou a dispozisyon pou n kapab ban nou kèk ide vrèman de moman fò ki te nan maryaj nou. À vous, chère. Alors mes amours, jan mwen te pwomèt nou an, m te di nou m ap rakonte nou sa ki te pase nan otèl la. Alò m antre egzakteman nan repons sa. E, alò m kapab di, m toujou tande y ap di lune de miel, lune de miel, lune de miel. Pou mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm li pa t lune de miel. Pou mwen menm li pa t lune de miel paske lune de miel, kan mwen wè myèl se yon bagay ki souvan bay yon siwo ki dous tou sa. Mwen menm, m pa t wè sa. Pou mwen menm li pa t lune de miel, mwen menm mwen te wè pito se te yon lune petèt de douleur, m kapab di de douleur. Se te yon lune de douleur. Alò se te pi move sansasyon pou mwen, m pa t twò fin renmen pati sa. Men, sa m te pi renmen nan moman maryaj la, m te renmen pati seremoni an anpil, anpil. E genlè si m te konnen lune de miel la ta pral konsa, m genlè pa t ap twò fin renmen l non. Se vre ke gen moun ki te konn toujou ap esplike m, mwa laj ou ye, bagay sa yo vyèj toujou, ou pral kriye, ou pral sesi, men m pa t janm panse, yo te toujou di ap gen doulè, m pa t janm panse te gen tout doulè sa. Alò sa se te yon move sansasyon pou mwen, men mwen te renmen pati seremoni yo, m te renmen tout lòt pati yo. Si m te ka remarye ankò, m t ap refè l ankò paske m te renmen pati sa. Ay, antouka, guys, sa bon, gen de bagay, se lè ke ou viv yo, vrèman, ke w ap konnen yo vrèman, ok? Gen de bagay, si toutfwa moun ap eksplike yo, ou p ap konprann sa, ok? Alò, lesansyèl, m panse ke sa ki te pi enpòtan, se inyon antre nou menm, ok? Bondye pèmèt ke nou marye, e nou marye trè jèn, m panse ou kapab remake sa. E se youn nan pi gwo rèv ke m te genyen, se marye avèk yon moun ke m renmen, yon moun ki renmen m an menm tan. Ok? Yon moun ki kapab konplete mwen, yon moun ki kapab yon mère de la maison. Ok? Se sa ke m te toujou reve e Bondye fè m jwenn li. Alò, bon, madanm nan pale de lune de guerre. Anfèt, m panse li pa t ap diferan. Poukisa? Paske madanm mwen se yon jèn fi ki kenbe tèt li pandan yon nonb de tan. Rive a laj li ke, jiskaske li arive marye, e se si, mwen se premye menaj madanm mwen, e nou arive marye ansanm. Si m di w mwen se premye menaj li, sa vle di, nou fè 3 zan ansanm, gen de bagay ke nou potko janm konnen. M panse ke se sa k t ap toujou rive nan lune de miel la, ke li menm li rele lune de guêpe la. Ok? Okontrè, m panse se youn nan bagay ke chak jèn fi ta sipoze bat pou yo, I mean, pou yo benefisye, kòmsi se nan moman maryaj yo, nan moman lune de miel yo, ke yo jwenn ke moun ke yo te renmen an, moun ke yo fè vi yo avè l la, se moun sa ki pran vijinite yo, ok? Alò, mwen santi m fyè paske mwen pran vijinite yon jèn fi ki te kenbe tèt li pandan yon peryòd ane, ok? Se non sèlman se moun sa ki pran vijinite l e se avè l ki te marye ankò. Sa se yon gwo bagay, ok? Non sèlman pou fanmi li e pou sosyete a tou, pou mwen menm tou, ok? Alò, bon, m panse ke si toutfwa li di l te doulè, mwen menm, bon, m p ap kouri di l te doulè paske se yon bagay ke mwen menm mwen te toujou reve, m t ap soufri pou li anpil. M t ap soufri pou li anpil, mwen finalman, mwen jwenn li. Okontrè, se kontan pou m kontan. Ok, guys, alò m panse se sa. Alò, mwen menm mwen di kòman m te apresye pati seremoni an. M kapab di depi kisa ki te fè l plezi, kisa l pa t renmen tou nan pati seremoni an. Alò, mwen te toujou reve marye, ok? Mwen, men youn nan bagay ki te epate m nan moman seremoni an, se lè ke mwen wè madanm mwen ap antre. Ok, m ap poze tèt mwen kesyon an, di, èske e jou sa a ke mwen t ap toujou ap planifye, m pran 1 an ap planifye maryaj epi finalman, lè m ap gade madanm mwen k ap antre, alò, e pa t madanm mwen, lè m ap gade fiyanse mwen k ap antre, sa fè m panse avèk de bagay, paske a laj adolesan mwen, mwen pa t gon karyè ki twò bèl, ok? Mwen pa t gon karyè ki twò bèl. Lè m di nan sans m ap di ki pa t twò bèl lan, se pa rapò avèk eksperyans mwen, ou konnen lè w jèn, lè w jèn gason, ok, nan lekòl, nan inivèsite, nan tout bagay, w ap toujou jwenn de moun, de fi. Dayè nou pa lèd ti gason, ou konn. W ap toujou jwenn de fi ki menm ofri w de bagay petèt ki kapab fè kò an plezi, ok. Men lè m ap reflechi avèk tout karyè jenès mwen, alò pa jenès mwen non, lè tout karyè adolesan mwen ke mwen fè, mwen pase anpil fi, sensèman mwen pase anpil fi, e sa fè mwen pa regrèt ke finalman mwen jwenn yon moun ki konplete m, ok, mwen jwenn yon moun ki nan sans mwen, yon moun ki renmen m tou, ok. E lè m ap reflechi ak tout karyè sa yo mwen pase, epi finalman lè m ap gade madanm mwen, ok, sa te fè kè m bat fò, m ap di kè, gade tout tan m t ap pase nan yon pakèt lòt moun, epi gade sa k te rezève pou mwen. Se kòmsi se seriz ki te sou gato a Bondye te rezève pou mwen, sa te epate m anpil, sa te fè m anpil, anpil, anpil plezi. Alò, mezanmi, jan nou kapab tande l la, e nou tande pandan moman maryaj la kòmsi anpil lòt moun t ap monte nan tèt li, timoun, ok. Alò, d'une manière, se pa paske mwen yo toujou nan tèt mwen, kòmsi pou mwen toujou renmen yo, non, men se des expériences vécues, kòmsi de bagay ke, kòm chak moun gon pase, pa vre, guys? Chak moun gon pase. E lè m ap raple m, tout tan m te konn pèdi yo, m ap poze tèt mwen kesyon, m ap di, poukisa se pa avè w ke m te gentan pran tout tan sa yo? Lè konsa m t ap gentan pi lwen. Exactement. Ok, sa m kapab di mwen menm an swa, ah, se te toujou nèg rèv mwen depi m te piti. Depi 2013, m te wè l yon premye fwa legliz la, epi 2014, 2015. Alò, m ap gentan rakonte nou tout ti detay sa yo. Paske nou se zanmi m, fòk mwen pale ansanm avèk nou. M ap gentan rakonte nou tout ti detay sa yo. Men, mes amours, nan lè m te wè m ap antre legliz la, m te wè mesye sa ap vin jwenn mwen an, Oh waw timoun fòm ta di nou kòman m te santi m. E aprè lè pastè fin di et je vous déclare mari et femme. Alò se te youn nan lòt bagay ki te fè m santi mwen byen anpil paske se te toujou rèv mwen pou m marye ansanm avèk wa sa nou wè m gen jodi a. Se pou rezon sa ki fè m rele l wa paske mwen pa wè ki lòt non m ka ba li ankò. E petèt si m te kapab envante yon non ki trè espesyal. E konsa m t ap rele mesye sa. Paske non sèlman mwen renmen l, li renmen m, e li fè anpil sakrifis pou mwen. E li te toujou ede m kenbe. Petèt tout non yo te kapab ba li, swadizan l pa gason, bagay. Men li te ede m kenbe pandan 3 zan ke nou te renmen, li te ede m kenbe moman sa. Timoun, m tèlman renmen mesye sa, m tèlman renmen nèg sa n ap gade la, timoun, wa sa, se yon bagay grav. Alò, m pa ka eksplike lanmou m gen pou li. Alò, mwen te renmen moman sa anpil. Si m te kapab, si m te ka remarye ankò, m santi m ta remarye ankò. A chak fwa m ap gad videyo, m Erezman, se yon sèl fwa n kapab fè sa. M ta remarye paske m te renmen seremoni an. E youn nan bagay m te renmen, paske manman m te la, ti frè m te la, m te gen kouzin mwen, m te gen anpil lòt moun ki te la, m te kontan anpil, sa te fè m plezi. Sitou pou manman m ki sot Ayiti, ki vin Sendomeng pou sa menm nan moman sa, sa te fè m plezi anpil paske manman m te la timoun. E mwen di Bondye anpil mèsi.